m jere may mwen, m envesti 40 dola, 30 dola rete, m fè yon kout tèt a yon moun pou 10 dola, m ale met 200 goud gaz. Kounye a m ap jere may mwen la, m al peye yon ti sabotay m ye. Konprann? Ti sabotay la kounye a m sot fè yon ti kòb la, m al nan mache. Konbyen kòb ou fè jodi a la? E maten an la, m gentan fè yon 150 dola. Kisa? Tande misye, m al dòmi a 3 moun. Woy! M aksyonè nèt tou Makenn. M al dòmi a 3 moun. An tounen m ankò m jwenn 2 moun. Oh! Konprann? An tounen m ankò m jwenn 2 moun. E nan mache a la se sous mwen li ye Makenn. Depi wè m vini m jwenn yon kliyan. Ok, ok, ok. Epi m lage avè yo menm. Epi gen chofè moto isi, sa k fè yo pa plis fè kòb pase m. Pou moun nan sot la sou plas la, m pral nan stasyon plas la, pa vre? Moun nan di m 5 dola l gen, m tou prale. Ou pran l? Paske w t ap toujou vin san li menm. Alèz monchè. M ale monchè, ke pou m lage a 0, m lage a 1. Wi. M ale menm. Kounye a la, pandan m ap benyen talè a la, lè m gade m wè, ou konprann? M wè ti kras bagay nan kilòt li, ou konprann? Epi kounye a, m desann nan mache a rapid la, m met yon moun penyen mwen. Ok. Fò m vin avè l devan moun yo tou nenpòt lè. Wi, wi. M ap veye lè w la. Wi, wi, wi. Alèz menm. Pase wi, aktyèlman la kounye a la, konbyen kòb ou te rete la nan men w la? Nan men m? Mwen, m te ret, konbyen kòb m te rete Bondye? M te ret yon 60 dola nan men m la, Makenn. Ok. Nan 150 dola? Non monchè, m peye lòt bagay, m fè gaz monchè. Ok, ok, ok. M retire 50 dola ladan l. Ok. M peye sabotay la. Ok. Konprann? Epi m pran ankò m al fè manje. Epi m te fè yon ti gaz. M te a zewo, kounye a la m gen, konbyen kòb kòb la te ye ankò monnen an? Sa k nan pòch mwen an? Monnen an sot voye achte diri a. Li genlè yon 14 dola genlè? M mete l 15. 15 dola. 15. Ah, monnen 15 dola k nan pòch mwen la sèlman Makenn. Ya, li ka plis ke sa. Sa vle di, jodi a la ou fè 150 dola nan moto a? Wi, alèz monchè. Ou fè 150 dola nan moto a. Men aktyèlman la, men esplike tankou kisa ki pou sè w, paske gen moun ki pa konprann. Sa vle di pou sè w la, li gen règ li, se ou menm ki pou wè, se ou menm ki pou achte kotèks, se ou pou met kotèks la pou li. Pou retire kotèks la, se ou ki pou retire kotèks la pou li tou. Wi menn. Waw. E m te sipoze achte 2 menn. Paske e 3 fwa pa jou m ap chanje l sou li. Ok. M te sipoze achte 2 men ou konnen fò m fè manje ba li. Epi l pa Wi. Ou mèt pale. Epi l pa chalè tou non Makenn. Ok. On kout tèt la m fè la m ap pran 2. Ok. Met sou sa ankò la. Ou pran 2 bagay kotèks pou li. A on kout tèt sèlman. Sa vle di w ap tou gen, w ap tou, m pa konn bwè sa non. E sa vle di, men kouman w santi w la pou wè, pandan w ta prale a kounye a la, ou tou jwenn yon sak diri nan men m la. A monchè Makenn fè respè w mwen. Bon m te di w ou pa pa w ye deja monchè. Makenn bat pou pa trangle, m konnen w renmen ri menn. M te di w papa, e moun yo pataje live la Makenn? Yo poko pataje l. A, anben, m poko ap moutre bagay la Makenn. Men, kòm m prale menn m al fè manje ba li. Sè, moutre? E banm moutre moun yo. Alèz. Fò moun yo pataje live la, fò live la rive 2000 moun la. Mwen renmen lè kamera e pa fas li ye menn, paske m renmen lè moun yo wè je m menn. Wi, ou renmen lè moun yo wè w. Alèz monchè. Ou renmen lè moun yo wè w. E aktyèlman la NBS e w ap gade, misye e sèl la gen kwasans li egal misye sot achte chabon la. Sa e pou m fè manje jodi a. Sa e pou fè manje jodi a. Alèz. M t ap achte yon sak wi. Sa w di? Sa e pou m fè manje jodi a. Ok. M t ap achte yon sak wi. Men ou konnen m ap peye sabotay, konprann, sak chabon yo di m 120 dola vle di l yon ti jan, m jere may mwen. E m te moun NBS yo mwen, m poko achte galon lwil tande, sa se epis mwen, bagay mwen. Ouvè l pou m, ouvè l pou montre moun yo. Ban m kenbe chabon, sa se chabon, sa se chabon l achte NBS. Alèz monchè. L achte 2 bagay chabon. Kote w achte chabon sa? Sa, e yo tou lè 2 an total koute m 10 dola. 10 dola, ok, sa 25 goud chabon. So, ou tou achte chabon pou fè manje, pou manje jodi a, pou fè manje demen tou? Demen maten. Demen maten w ap fè spageti. Alèz. E kounya ki manje ou pral fè la? Non, demen maten m p ap fè spageti monchè. Sa w ap fè demen maten? On ti patat a lèt m ap fè. M pa ba l manje, tankou si m ba l spageti jodi a, m pa ba li l demen. Ok. Avè, li eklere wi Makenn. M konnen, m konnen. E manman m ki vin lage nou nan mizè wi menn. M konnen, m konnen. Konn sa m di w? M achte sasonn mwen Makenn, ti piman m. Bagay mwen nòmal menn, zonyon. Oh, m achte vyann sale tou wi Makenn, ou konnen lalo? Ban m wè. Oh. Woy, sa se. Ah, mwen ap sal monchè, ban m kenbe. Sa se andwi. Non, vyann sale Makenn monchè. Sa pa andwi, vyann sale? Vyann sale monchè pou m toufe. Ah, pou toufe lalo a? W ap fè m pale monchè. Gen NDS ki tripotay. Non, mèt kite. Gade, arete. Moutre nou toujou, moutre nou toujou sa w sot achte la. E, ou konnen, e, bagay, mezanmi, afè achte gode diri a ankò, a yon gode diri edmi, ou konprann? Li frape, wi, Makenn. Ok, non, la, tout nan nwit l ap manje. Ok, ok. Mwen depi m goute m bon, e vi lari m fè mwen. Depi wè m fè manje a, m kite l anndan, m manje deyò mwen. Ok. Avè di pi fò la rete pou li. Men afè achte bagay gode diri a, sa fini. Bay moun yo ti sa. Ya pase, pandan misye ap pase la NBS, m achte yon sak diri pou li. Alèz. So, m sot achte yon sak diri pou li, so, wè, m sot achte yon sak diri pou misye kounye a la. Prensip menm. Ok. Sa vle di, ok, sa w gen la. Yon blendè m bezwen achte tou Makenn menn. Depi wè m fè yon ti kòb m ap achte yon blendè pase achte ti bagay lay pwawo sa yo menn, ou konprann Makenn? Yo kraze m. Achte ti lay pwa ou. Yo kraze m baz. Fò kontinye pale moun yo ka moute paske moun yo sa yo renmen yo menm. Sa vle di e. Mezanmi lay pwa ou a kraze m. Ok. Pitit gason nou gen pou l lite la ou konprann pou l achte yon blendè. Sa vle di blendè pou fè kisa? Pou m blende epis epi fè ji ba li tou. L ap mande m ji lakay la e marenn. Sou presyon m ye. A l ap mande w ji tou? Ji lam. Kisa? Oh! Li gon mòd li di m achte kowosòl la mwen. Oh! Yo dòmi. Kisa? M pa, li gon defo ankò mezanmi. M pa ka sòti, m pa ka sòti pou m, pou m antre a vid. Konprann? Sa vle di l toujou mete m sou boustè makin. Fò m pote yon bagay kanmenm, m pot kenèp pou li. Oh! Konprann? Ou kot ke. M pot kenèp pou li. Gade jan misye pare li menm. L ap mete m chalè monchè. Ay depi w sòti. Kenèp sa yo bèl m wè grenn yo bèl papa. Makin, ah, makin sa pran anpil wi makin. Ah non monchè, non monchè. E baz mwen, e baz mwen. N ap souse. Ah! E pa ti kenèp ou pote, kouman w achte sa? Ah, ou gentan wè yon kenèp la wè, a pa l dous. Si l dous, m goute avan m achte l monchè. Sa vle di menn si w wè m alèz jodi a la m ap griyen dan m makenn kè kal lè m pral dòmi menn e gras a NBS menn. Wi. Moun sa yo m pap janm bliye yo. E zantray mwen moun sa yo ye. Konprann? E sa k fè m santi pou m ta alèz menn nan chak live ou ta fè menn pou m parèt menn. Ou alèz monchè. Men, depi kilè w te konn fè manje? Hein? Depi kilè w te konn fè manje tankou ou fè m sezi paske m konnen se manje la w achte nan lari sèlman m pa t konnen si w te konn fè bagay. Ban m bwè diri a ankò. Hello Zen Kreyòl. Ey, konbyen gode, gode diri a konbyen w achte l la? On voum kòb. 15 dola menm. 15 dola pa nou an. Kisa? Wi, 75 goud. Se pa sa? Wi, 75 goud. Alèz menn. Kòb pa nou an menm. Men, e lalo a, ou poko achte lalo a? Oh, yè menm kay a repi yè monchè. M te fè lalo yè. Konprann? Ok. M refè l pou li jodi a paske m wè depi m fè lalo manje a pa bat. Legal depi w gen lalo manje a rete, manje a manje. Wi, rapid. Men tande, tande, m wè w gen, ban m moute, mete deyò ankò, paske fò w ba moun yo enfòmasyon an byen. Ban m fin di moun yo, ban m fin fò, ban m fin moute sa pou w ka bay enfòmasyon. NB aktyèl la, misye la sot achte kotèks pou l mete pou sè l la. Sot achte kotèks pou l mete pou sè l la. Peryòd li vin jodi a. Peryòd li vin jodi a. Pandan l ap benyen, ou konprann? E pandan l ap benyen, li wè san. Sot achte kotèks pou ti sè a. E pou gran sè l, pou gran sè l. Ok? Sa k bèl la, misye achte e diri pou l kwit pou li. Diri pou l kwit pou li. So misye, ou al fè yon diri, èske diri a avèk lalo, se yon diri blan? Non monchè, e sa w konnen k pase? Maten an, ou konnen m te di w m te jwenn 2 kout tèt pou do mwen. Ok. M pa t gentan nan met pwa sou dife. Ok. Men, a monchè, m ap fè l byen gra ba li la baz. Trap de l ap disparèt li devan m wi maten. Tande, a kisa, ki, talè, ki jan w ap fè diri a? Ou pa, ou ka pran, ou pa pran, ou pa pran ti pwa vèt, ou te ka fè yon ti bagay, yon ti pwa vèt. Ou pa Pwa kongo? Wi, nenpòt pwa vèt. M t ap jere kòb la monchè, m ta pral peye sòl mwen, e sabotay monchè. Men ok, a vle di, sa w pral fè, sa w pral fè la, se yon diri kole ou pral fè pou li la? Non monchè, m ap fè l konsa maken monchè. Ki jan w ap fè diri a? Diri blan monchè, epi a lalo a monchè, m ap kwit lalo a apa, diri a apa, epi lè m ap ba li l, m ap met chak nan yon bòl pou li, epi li menm l a melanje afè l. Ou konn defen an pa abitye ba l manje pil sou pil menn. Ok, an, manman w pa t konn ba l manje nan sèl bòl? Non, non, oh mande Bondye padon non maken. Klere ba yo pou NDS wè wi menn. Talè, fò w poze m kesyon, ban m ban m pale. Mwen m pa konn, depi n ti 4 4, afè manje atè a n pa konnen l. Afè manje pil sou pil la n pa konnen. Tankou pa egzanp, mwen menm lè m t ap piti, mwen menm e kwa yo te konn ban mwen. Lè ban mwen yon ti diri, yo mete ti sòs la sou li. Ou menm ou pa janm fè sa? Sof si se fi. Men depi l rive nan yon laj 12, 13 an, manman m pa fè l ankò. Men ti gason depi l piti. Depi piti ou menm w ap manje asyèt sou bòl? Wi, alèz monchè. Tankou e pa asyèt sou bòl non, yon stil bòl li gen 2 ti tou, epi gen youn ki pi laj, diri a la sòs la, lòt bagay la. Men piske m vin nan 14 an m ap grandi kounye a m gen asyèt fayans, tout bagay. Ok. Alèz. E di manman w te gentan abitye nou nan sans sa. Wi. Egal, maten an ou te gentan, ou pa t gentan fè manje. Men demen se, demen se, poukisa demen se fè ou pral fè manje? Maten m te fè manje wi maten. Ki manje ou te fè? M te fè spageti wi. Ok. Demen maten m ap fè yon patat alèt pou li wi menn. Maten ou te fè spageti? Wi. Tankou ou leve ou leve ou fè l bonè? Oh, alèz monchè. Kilè m pran lari? A 6 è m pran lari. Tankou ou gentan gen recho? Recho? Non monchè, m jere may mwen, m ap viv an vwazin. M poko gen recho non Makenn. Ah, Makenn monchè, ah, w ap blaze m devan moun m pa blaze w. Ou achte chabon, m panse ke, a vle di, e, ah. M poko gen recho Makenn monchè. M te kontan achte yon ti bagay recho, moun yo mande m yon mas kòb pou li menm. Konbyen yo mande w? M kouri. Ah, yon pakèt, m tande dam nan ap di m 4000 dola. M di kisa? M di bagay sa yo pa laj mwen. E si m te gen li t ap bon Makenn. Wi, a vle di sa a kouran, a gaz? Non, a gaz. Oh, m wè sa w di a. Si m te gen li t ap bon anpil menn. M pa ba w manti. Li t ap bon. Si w te gen li t ap bon. Wi menn. Men kounye a, di m, ou kisa ou prete? A vle di recho vwazin. Men sa poko rive ke vwazin nan, w ap fè manje epi vwazin an menm mande w recho a? Ou deja konn sa Makenn. Sa rive w deja? Wi. Men kisa w di vwazin, vwazen? M pa ka di anyen, e pou li l ye. A e di w sa w fè oblije tann? A monchè, m met, si manje a etoufe l pral toufe. M pran chabon m met atè m met chodyè m sou li menn. An sa rive w deja? Wi alèz monchè. Kisa w di m la menn? Sa rive m wi Maken. Dlo manje a konn ap bouyi l di men manje l pral fè. Sa w fè? Anben sa m fè. Ti chabon t anba l la te piti, m plen chabon kounya. Epi m vante l rapid bouyi. Nan espas lè l pral toufe a kounya la, m ranje afè m atè. Men, o, men, ou pa, men, men kounya kanmenm w ap fè yon fason pou w achte yon ti recho. Alèz monchè, depi m gen ti recho m make menm. Gen yon ti recho, yon fòm ti recho a gaz menn, ki vann 500 ou 400 dola konsa, m pa konn pri l byen. Men yon sèl bouch, yon sèl bouche l ye. Konprann? Menm sa si m te gen nan atandan m t ap, konprann? M t ap distrè m avè l toujou paske gen de bagay w ap fè menn ou pa t bezwen nan limen dife. Ok. Konprann? Bagay w ap fè ou pa bezwen nan limen dife. Alèz monchè. E sa vle di la, e chodyè? Prete ou prete chodyè? Alèz monchè, ou konnen m potko gen bagay sa yo Maken monchè. Kèt mesye. M potko gen bagay, m pa gen veso non Maken menm. Prete ou prete veso la tou? Wi, alèz. M antre, pwoblèm ki pase Maken, m tèlman ap kouri dèyè kòb rapid. Pase gen yon mouvman rapid m bezwen fè, m te esplike NBS yo sa. Wi. A vle di menn, m antre nan yon ti sabotay la menn, m ap degaje m, m ap vire menm. Sa vin koz kòb pou m ta jwenn nan. Lari a pa gen anyen non Maken. Non, lari a. Bon, lè fèt la pral pi mal, li pral pi difisil wi. A monchè, fò aksyonè wi Maken. Monchè, lari a pa gen anyen la. Fò aksyonè wi menn. Sitou ou menm ou fèk pran lari a, ou pa t gentan gen kliyan deja. Alèz menn. Fò aksyonè wi baz. E se ou k pral fè tèt ou mache. NBS mwen yo, gason nou pa gen veso, ou konprann? Nou pa gen chodyè. Nou te konn kòman bagay yo te ye deja, se nou ki te sipòte m, ou konprann? Wi, wi. Nou achte moto met anba dèyè m, nou afème kay mete m, ban m kabann pou m dòmi, ban m tab, tout afè m nèt. M konnen nou konnen gen de bagay ke m pa ka viv san yo. M pa t gen bagay pou m te pran dlo, ou konprann? Men chak kay moun pase, depi m wè l gen plizyè, m fè yon demann. Ok. Epi li ban m youn, ou konprann? Konsa konsa m vin gen 4 menm. Waw, waw, waw. Sa vle di, anpil bagay ke ou ta bezwen gen, men ou poko ka gen yo. M poko ka menn, opòtinite yo, ou konprann? Sa vle di, lè maten, ou kouri fè manje a bonè dekwa pou si yo ta moun yo ta bezwen chodyè yo. Bagay pou yo sèvi, ou pa ka jennen moun yo. Ou konprann, ou kouri degaje w Maken. Waw. Sa vle di, ba yo, ba yo, jiska prezan la, men aktyèlman la, kounye a la, rive ou rive la, ou pa konn si moun yo ap fè manje, ou pa konnen. M ap tann yo fini monchè. Si y ap fonksyone, m ap tann yo fini Maken. Sa pa konn rive w al prete chodyè a oubyen w al prete bagay la yo di w kwa ke konbyen tan konbyen tan w ap pran? Hein woy! Non, li okipe. Yo konn di m li okipe. Bagay ki raz wi men. M twouve sa raz tou Maken menn. Moun nan ap, ou konprann, moun nan ap fè manje l la, w anèk pran tou di a prete m chodyè sa. Ou konprann? Ou wè lè moun nan fini pou l ap lonje chodyè l ba w pou w pral lave chodyè a tou cho. Ah. Ba yo poko yes. Non, yo poko yes, non. Yo poko yes. Yo poko yes. Ba yo poko yes. Yo poko yes. Yo poko yes. E yo vann chodyè nan mache a? E wo, tout kote. Yo vann nan mache a. Ok. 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 Yon chodyè pa vann twò, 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 twò chè. Non, pa vann twò chè. Chodyè. Kounye a la, ki lòt? Asyèt, chodyè. Kiyè yo menm se e 4 pou 10 dola. A kiyè yo pa anyen. Kiyè yo pa anyen. On kout tèt m fè m achte kiyè. On kout tèt m achte kiyè. On kout tèt m achte fouchèt. Waw, waw, waw. Misye, misye, e, men pwoblèm ki genyen pou moun yo ka konprann, ke pou moun yo pa t konnen se volonte m pa t gen. E men se kòb la ki te vin fini nan men nou. Ah, Maken monchè, ta a ou pa bezwen pale. Non, ou konnen moun yo anpil nan yo mechan yo, yo ka mal konprann mwen. Maken ou pa bezwen pale. Ou wè si gon moun ki mal konprann ou la, li pap janm konprann ou nan vi w ankò menn. Ou konprann sa m di w la? Tout moun yo konnen w achte yon moto pou 23 mil dola met anba dèyè m. Ou konprann? Tout moun konnen menm lè kay pa chè lòt kote, Mibalè kay se 4 mil, 5 mil dola. Wi, wi. Ou konprann sa m di w la menn? Kabann voum kòb. Sa k pi rèd la. E yo oblije achte 2 kabann. 2. 2 kabann. On size ki 2 plas, on size yon sèl plas. Ou konprann? Epi w achte tab ban mwen ankò menn. Ah monchè Maken monchè. On moun ki pa konprann monchè. Ah Maken monchè. Non pase lè yon moun ap di oh kouman fè misye ede misye ede nèg la epi li pa achte chodyè li pa achte bagay li pa. Non, sa pral depan. Konprann? Si se te a fon pa ou ou t ap ede m, ou t ap di m pa ka achte moto a ba ou non men pase fò m achte lòt bagay, lòt bagay. Wi, pandan se tan m te ka ba w yon ti komès bwason gaze 6000 dola epi m ba w chodyè m ba w tout bagay pandan se tan ke kounye w pa t ap ka fonksyone. Ah monchè Maken, le mwa kounye a lè m grangou la, komès kraze nan yon la, sa m ta pral fè? M ta pral tcheke w? E sa moun yo pa konprann. Ah monchè Maken, ou ban m mwayen pou m viv monchè. Pa gen anyen kòmsi Maken pou ta fè mwen de plis non menn. Sa pou fè w fè l deja menn. Sa k pou fèt la l fè l deja. Alè, ah monchè Maken. E. Maken. Ou mèt pale wi. M tèlman alèz lè m ap dòmi menn, m pa benyen dou anyen menn. Men la sèl choz, ah Maken kote m al rete a se yon lanfè. Ou wè lè sa, e leve rido a anlè, ouvè pòt la byen laj. Ey, moun yo pa ban m kouran non menn. Bon, vwala mesye a. A, m tande on priz kouran moun yo ba li lòt bò a, o moun nan di l anpoul sèlman pou l limen, e vwazin nan limen televizyon l. NBS, moun yo fè m abi tande. Moun yo pa ban m kouran kote m ye a. Men tande, men m panse ke si gon ti mwayen, on ti mouvman ki fèt, w ap jwenn wi. Si gon ti mwayen, on ti woulman w fè avèk moun yo, ou ka jwenn kouran, ou ka jwenn on ti bagay. Ou konn, ou konn. On jere l la, on 50 dola la, on 100 dola la, kouran m lit lit. Men m poko plis jere bagay kouran pase m gon ti televizyon m ap achte menn. Ok. Pase sè m nan ke gaye a on bò menn, tout pati wè l ap pede pati nan lakou a, e pase m pa gon bagay pou l itilize. Pou l distrè l. Pou l distrè l nan kay la menn. M te, pandan m ta pral dòmi, m te pakin devan bò Baba Pwosperite a menn. M te mande on ti televizyon ba li, li di m on 22 pous m ap peye l 150 dola menn. Kèt. E se, e mesye yo vann chodyè lòt bò a la? Ti chodyè? Apre sa Dede, kisa w plis bezwen la aktyèlman la? Recho a manke m. Recho a? Tankou. E se nou pa jwenn yon recho a chè anwa la? A gaz? Non, wi, a gaz la, a gaz la on ti jan. Non monchè, m konprann, a Macken monchè. Macken la, la, paske mwen menm bagay yo on ti jan difisil nan menm la tou. M pa ka kraze w monchè. Sa m di w a gaz la, tankou gon gwo. Non, ok, recho prete nan men vwazen an. Chabon l ye, men mwen m bezwen a gaz la, on ti piti li ye Macken. Konbyen l vann li menm? Sa l ka vann on 4, 500 dola, on ti piti li ye. Hein? 500 dola l vann. Ok. So, ok. So, men sa n ap fè pou ou e. M konn kote yo vann li la a tou. E vre? Ou alèz monchè. Anben ok. Wi, men sa m ap fè pou ou. M ap ba ou e. Talè pou montre moun yo bagay la, m ap ba ou e. M ap eseye jere w. Men pwoblèm nan ki gen an, mwen menm lè m jere w, mwen menm lè m bezwen èd moun yo pa ban mwen menm. E di yo la pou yo fè m ba ou. Ban m kenbe Macken. Ban m kenbe. Men non, men mwen pran, wi, m ap ba w sa m wè talè ban m. Sa se pase m wè w son nèg ki gen volonte, sa fè 100. Sa fè 100. 200. 300. 400. 400. Mesye. Men m pataje moun yo pa pataje live la non menn. Men m pataje yo pa pataje live la non menn. Moun yo mechan mesye. Yo menm pataje yo pa pataje live. M pap rele w Macken ankò non baz. E ki w ap rele m? Ou wè la pwochèn fwa nou wè m nan live la m rele misye Macken ankò, nou mèt di m kòmsi m pa gen memwa men. E kisa w ap rele m? M ap rele misye papa. Ou konprann sa m di w la? Konbyen sa ye? 500? Fò m konte men. Fò w konte, konte l pou moun yo wè. M pa vle moun wè fòm gòl sa. Yo pa vle fòm gòl sa. Vire, vire isi moun pa wè afè w. 1,50. 1,50. A fò klè, fò. Non, yo wè, yo wè. Bon m ba ou l anfas la pou yo ka wè w byen. Men non. Fò m fè moun yo sa. 1,50. 2,50, sa bay 100. 3, 4, 200. 250. 300, 350, 400, 450, 500. A vle di lakay mwen, Macken, on bagay ankò w ap fè m pa renmen. Ou gon bagay w ap fè m pa renmen tou, Macken. Ok. Fò w ala moun yo lakay mwen menn. M prale, m prale. Fò nou pral fè manje a la. Talè la m ka fè yon rive bò la wi. Pase moun yo renmen w anpil menn. Poko rive pase m voye penyen tèt li, m pa vle pou l pa la. Ok, ok, ok. Oswa pandan w ap fè live la la, m ap mennen l la. Ou ka mennen l la. Ok, men sa nou pral fè. Konbyen kòb ou gen la? 500 dola gason m. Ok. M pral fè yon lòt bagay pou ou. Kisa w bezwen achte ankò a? Chodyè? Chodyè bòs mwen. Ok, men sa nou pral fè. Nou gen 2600 la. Chak tan nou gen, ok, ann di 2700. Kote, kote, kote l make la? Men ni, 2688, 2700. 13. Kounye a men sa k pral fèt la. Chak tan 100 moun, m ap ba w 50 dola. So depi moun yo pataje, m ap rezoud tout, m ap rezoud tout lòt pwoblèm yo. So, pale a moun yo, e moun yo. Wè, NBS. Depi yo pataje, di yo pataje. Silans! NBS, nou pral blaze Macken la. On, oh, men l gentan 18. Wi, 7 an. Ann ale cheri, mache, oh, 29. Abe di yo pataje non, wi. Chak tan 100 moun, moun ap ba w 50 dola. Abe pale, abe di yo pataje non. Oh, 41. Ann ale NBS. Di yo pa, chak tan 100 moun, wi, m ap ba w 50 dola. 100 moun. Chak tan 100, ok. Li 700, ok, li 2700, lè l 2800, ou fè 50 dola. 2900, ou fè. Di yo pataje pou ou. Depi yo pataje. Ann ale cheri, pataje, pataje live la. Lage m nan gwoup. Konprann? Voye m nan gwoup. E di wè m gentan ba w 500, e di rès la depi moun yo vle. 500 dola. Ebyen di yo, e pataje pou di yo pataje pou yo ka fè l pou ou wi. Woy, mwen gentan, woy, de, men. Ou pa. Woy, woy, peyi kraze. Ok, ok, ok. Ann ale, m ba w 50. Ebyen kontinye, ou gentan ba w 50 toujou. Di yo pataje pou ou, di yo pataje pou ou.